Kouman nou ye, kouman nou ye? Bonjou e bonswa. Sa pral depann nan lè w ap tande m nan. Jodi a, gon dòz espesyal m pote pou ou. Ou menm k ap soufri avèk yon pwoblèm anemi. Pafwa yo di se dyab sou bò manman w, ou dyab sou bò papa w, oubyen kout lanp yo fè dèyè w. Jodi a, pwoblèm nan ap rezoud. W ap bezwen achte kawòt, navè, lyann panye, panzou, yon ti navè. W ap bezwen yon vè pwa nwa. W ap bouyi pwa nwa a, sou dezyèm bouyi a, w ap pran dlo a. W ap blende l byen blende, epi w ap mete yon ti siwo kann oubyen yon ti siwo myèl ladan l. W ap fè sa pandan 3 jou ou 4 jou, pwoblèm nan ap rezoud. Si w wè pwoblèm sa a pa ta rezoud, gen 2 wout. Wout legliz la e wout peristil la. Sa pral depan de ou, w a chwazi l. Men se pa ka nou di w sa. Abòne a chanèl la, chanèl sa a se chanèl ki ka ede w. W ap jwenn trètman pa w la sou li, w ap jwenn grenn mo pa w la sou li, w ap jwenn eleman pa w la sou li. Abòne a chanèl la. Abòne a chanèl la. Ou menm ki soufri anemi, tande videyo sa a. L ap ede w. Pafwa w ka bouyi pwa a, ou mete lyann panye panzou, ou mete pwawo ladan l, ou byen kwit li, ou manje l konsa, l ap ede w ou menm ki soufri anemi. Tande l. Abòne a chanèl la. Se frè nou Kanou. Tchaw.